Sa k ap fèt? Depi w wè logo sa konnen se Fondasyon Digicel. Jan ou ka wè l nou nan Gran Nò. Nou pa vin fè kou listwa pou ou non, nou vin pale w de gradyasyon divès lekòl nan pwogram PARSEC la. Ou vle konn plis? Swiv mwen. Yonn nan eleman ki pi enpòtan nan domèn edikasyon, se pèmèt elèv yo jwenn yon espas pou yo aprann. Soti nan lane 2007 pou rive jounen jodi an, Fondasyon Digicel konstwi plis pase 195 lekòl. M tèlman kontan sa k ap fèt la, mwen bliye si m gen pou m eksplike w. Ebyen, Fondasyon Digicel pa sèlman konstwi 195 lekòl, li akonpanye yo divès lòt fason. Li fè fòmasyon pou pèsonèl, e sa gen kèk lane li vini avèk PASEC ki vize ankouraje enplikasyon kominote yo pou lekòl yo pi dirab. Lè lekòl sa yo fin resevwa tout ankadreman nesesè epi jwenn finansman pou mete sou pye yon antrepriz sosyal, Fondasyon Digicel fè yon seremoni gradyasyon ki fè konnen lekòl sa yo otonòm e envestisman sa yo asire.